Bonjou, bonswa mes amours, jodi a se yon reyèl plezi pou nou, pou nou vin prezante w yon bèl bèl videyo nou panse ke yon pran ki w ap renmen, k ap fè w plezi. Ebyen kite n di w anndan videyo jodi a nou pral aprann ebyen 7 bèl kote pou nou pa di 7 bèl mèvèy ebyen ou menm avan w kite tè sa ou ta sipoze vizite. Ke w gen lajan, ke w pa gen lajan, degaje w pou w ale vizite youn, de, twa, ou konprann, pami 7 bèl kote sa yo nou pral prezante w nan videyo sila. Ebyen, jan nou di w li deja, ebyen w gentan wè, ou konprann, sijè videyo a. Fò nou di w 7 bèl kote sa yo nan mond la, yo plase nan peyi sa yo, tankou le Brésil, la Rome, la Chine, le Pérou, le Jordanie, l'Inde, le Mexique, pou n site sa yo. Avan n ale pi lwen nan videyo a, n ap mande w yon bagay, si w poko abòne a chanèl la, e si e premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, tanpri, ebyen abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an a chak fwa nou lage yon videyo pou pa rate l, epi kite yon like pou montre apresyasyon sou videyo sa, e ki kite yon kòmantè pou di ki lòt peyi ou menm ou konnen ki gen de mèvèy ekstraòdinè ladan yo, tankou 7 peyi sa yo nou pral prezante w anndan videyo sa. Medam, medmwazèl e mesye, bonswa ankò yn fwa, mwen salye nou nan non Toupwisan. Ebyen, avan mwen avanse pi lwen avèk videyo a, kite m salye kèk moun non, kèk moun ki enpòtan, ebyen, e ki se fan enkondisyonèl chanèl sa. M ap salye de moun tankou Michael Jean, ou konprann, nan Repiblik Dominikèn ki ap tande videyo a. M ap salye kèk moun ki o Brezil, tankou Christina, tankou Janita e Lencia. M ap salye kèk moun ki mwen o Meksik, ki se zanmi pa nou, ebyen ki toujou sipòte chanèl la. N ap salye Micheline Etienne et sa famille, e n ap salye Rebecca, n ap salye Marc et Madan Marc, pou n site sa yo sèlman. N ap salye de moun, de konfrè ki o Kanada, e pou nou salye Tommy et sa famille, epi Etazini tanbyen, e n ap salye yo, n ap salye Junior, n ap salye Bruce Samuel, e n ap salye kèk zanmi nan Chili tou, tankou Chinaïde, e plizyè lòt zanmi. E nou kite yon salitasyon espesyal a tout lòt moun ke nou pa site non yo a. Ebyen, ann antre tou dwat nan videyo nou pou jodi a. Ebyen, nimewo 1 nan bèl kote nou ta sipoze vizite, Le Christ Rédempteur. Le Christ Rédempteur, se o Brezil n ap jwenn li, espesyalman nan Rio de Janeiro. Ebyen, ann di ke moniman sa se yon bagay anblematik, e se yon mèvèy ki plase nan mond lan pami lòt mèvèy ki nan mond lan. E n di ke li plase sou tèt yon mòn yo rele Corcovado. E estati sa a li menm li gen 38 mèt de wotè. Anplis li plase sou yon mòn ki genyen 996 mèt de wotè. Sa vle di ke li domine lavil de Rio de Janeiro. Yo te konstwi mèvèy sa a an 1926 pou rive 1931. Men li te inogire 12 oktòb 1932. Estati sa a peze anviwon 1145 ton e se yon senbòl yo konpare avèk Tour Eiffel e Statue de la Liberté. Nimewo 2, Le Colisée à Rome. Le Colisée, c'est le plus grand amphithéâtre l'Empire romain ki jamais construit par l'homme. Se yon mèvèy ki genyen plis ke 80 000 plas ki konstwi nan ane 80 apre Jezikri. Mèvèy sa a gen yon dimansyon de longè ki se 185,75 mèt de longè e li genyen 155,60 mèt de lajè. E pou kesyon wotè a, ebyen li genyen 50,75 mèt de wotè. Mèvèy sa a te gen plis ke 500 zan depi y ap itilize l. Yo fè tout kalite espektak ladan l. Men kèk syèk apre, yo te vin itilize l pou refij, pou fò, pou nou site sa yo sèlman. Nan yon sèten tan ankò, li vin tounen yon sanktyè pou rann omaj avèk kretyen ki mouri maltrete, ebyen sitou kretyen premye epòk yo. Jodi a ankò, malgre li andomaje, men li rete yon sit k ap akeyi dè milyon de vizitè chak ane. De ce fait, le Colisée est un patrimoine de l'Empire romain et il fait partie d'une des sept merveilles du monde. Alò mezanmi, ebyen se yon bagay ekstraòdinè, ebyen se yon bagay nou merite, ebyen pou nou vizite, pou nou wè avèk je nou. Pase e bagay sa a, e le Colisée sa a n ap pale a, e se vrèman ekstraòdinè. Nimewo 3, La Grande Muraille de Chine. Se yon mi ki mezire anviwon 20 000 kilomèt anviwon ke pèp chinwa a, ebyen, te konstwi depi nan ansyen dinasti a. Li se pi gran edifis ki rive konstwi pa lòm. Li konpoze de mi, de baryè natirèl e de tranche. Konstriksyon sa a te reyalize lan 220 avan Jezikri ou 221 avan Jezikri. Se yon konstriksyon ki dire anviwon prè de yon ventèn dane. Se sou dinasti Ming. Dapre etid akwolojik kote yo itilize de teknik de pwen, yo konkli sou yon longè total de 8850 kilomèt, yon miray ki divize an plizyè pati. Ebyen, mi sa a te rive konstwi dapre kèk achi istorik, se ant 3000 a 5000 sòlda yo te anplwaye kòm responsab pou te patisipe nan konstriksyon sa a, e yo te jwe wòl egalman gadyen tou. Anplis de sa, yo te anboche 4000 a 500 000 travayè pou vin ede. E gen lòt achiv, ebyen toujou, ki ta fè konnen se plis ke yon milyon moun ki te patisipe nan konstriksyon sa a. Se yon konstriksyon nou poko janm wè ak je nou. Ebyen, ou menm k ap viv atravè mond lan, si w gen posiblite, ebyen, degaje w, ebyen, pou al jete yon koudèy, ebyen, sou mèvèy sa a. Se trè enpòtan. Nimewo 4, Le sanctuaire historique de Machu Picchu. Sanktyè sa a, ebyen, li sitiye o Pewou. Tou pre w la la, tou pre w la, degaje w pou al viv mèvèy sa a. Machu Picchu se yon sanktyè istorik Inka depi 15èm syèk la. De bagay ou pa ta imajine. Il est incontournable pou tout vwayajè rann yo laba o Pewou. Machu Picchu se, ann di, te konstwi otou de 1450 a lapoloji ou e se sou Anpi Inka. Konstriksyon sa a sanble date depi peryòd de de grand Inka yo, ki se de grand Inka yo n ap pale la, se te Pachacutec Inca e Tupac Yupanqui Inca. Se de moun sa yo, ou konprann, n ap pale la. Ok, sanktyè sa a, ebyen, li sitiye a 2430 mèt de hauteur. Li tou prè yon vil yo rele Cuzco. Espas sa a te konstwi pou anperè yo te pran repo, ebyen, Panaka, ki se fanmi, sa vle di pou kote pou fanmi yo te reyini. Se te kote tou pou yo te resevwa envite, yon mwayen pou l te evite presyon politik kòmsi Cuzco. Machu Picchu se yon site misterye. Elle attire et fascine encore et toujours. Son décor est naturel. Et le mystère autour de ces architectures sont l'une des dernières expressions du développement de l'art inca. Alò, ebyen, pou bote sa a, pou mèvèy espesyal sa a, ebyen, mwen menm mwen envite w, ebyen, mes amours, ale, ale laba pou nou kapab al kontanple, ou konprann, mèvèy sa a, ebyen, yo rele, ebyen, sanctuaire historique de Machu Picchu. Nimewo 5, la cité de Petra. La cité de Petra se yon site ki twouve l an Jòdani. Ebyen, lye sa a, se apati de 1200 avan Jezikri, ebyen, li te konstwi. Li te kòmanse abite kèk syèk avan epòk Nabateyèn yo. Ebyen, e aprè sivilizasyon, e kite m di w tou, ebyen, yo vin fè l yon vil la pou kèk krezè, ebyen, de wòch, sa vle di moun ki t ap taye wòch yo. E sesi di, espas sa a, aprè peryòd sivilizasyon nabateyèn yo, vin gen anpil syèk ki pase, e sit sa a te vin pratikman, m ta kapab di, abandone, sa vle di pa t gen moun ki t ap viv ladan l. Ebyen, an 1958 e 1963, ebyen, yon acheyològ yo te rele Crystal Bennett, ebyen, li retounen sou montaj la nan espas sa a, ebyen, se la, nan ansyen abitasyon kote ke, ebyen, ki te fèt yo, ebyen, se la l ta pral jwenn yon pyè sèk, nou ta kapab di yon so, ebyen, e nou konnen sa k yon so, ebyen, ak kèk lòt bagay natirèl nan espas sa a. E so sa a, ebyen, sou li, li te ekri QWS pwen G. Ebyen, lè sa a, ebyen, acheyològ yo menm yo ta pral analize l, ebyen, pwobableman yo ta pral di, ebyen, so sa a, ebyen, yo wè ke, ebyen, piske dan lansyen tan te gen yon wa yo te rele Edon, ebyen, ki te viv nan espas sa a, ebyen, yo vin fè referans avèk li. Konprann? Piske yo di se li ki t ap gouvène premye mwatye setyèm syèk la avan Jezikri. Y ale pi lwen pou yo di Petra se te kapital peyi Edonit yo, dapre Labib. Paske yo di Petra Bora, ebyen, li sinifi kisa? Ebyen, li sinifi, ebyen, wi, lè nou wè Petra, nou wè Pyè, men, piske Petra Bosra, yo idantifye l o ventyèm syèk kòm etan yon vil ki mansyone nan Labib, dapre 2 Wa 16 e 7, ebyen, Ezayi 16, vèsè premye, ki sou non Sela, ki vle di wòch. Kite m di w, site de Petra, ebyen, se yon site ki fèt ant pyè taye avèk oubyen avèk de pyè ta ye, ebyen, se yon bèl achitekti, ebyen, se yon bagay ekstraòdinè. Sa vle di n ap wè de mezon, ebyen, de mezonèt, e kòm de, ou ta menm di de edifis, ebyen, se taye, ebyen, yo te taye pyè yo, ebyen, si nou konn moute nan de pyès mòn, de bagay nou konn ap gade, nou wè se bagay nou ta kapab di, ou konprann, ekstraòdinè ke nou pa ka imajine, ebyen, se avèk bagay sa yo, yo te taye yo, ebyen, pou pèmèt ke konstriksyon mezon sa yo fèt sanzavwa yo pa depoze wòch sou wòch oubyen metal sou metal oubyen mete siman pou nou eksplike sa konsa. Men se yon bagay ekstra, ekstra, ekstraòdinè, se je w ki pou ta ba ou, ou menm pou konprann reyalite sa a, ebyen mwen menm se sa k fè mwen ankouraje w si w kapab, ebyen jete yon koudèy laba, ebyen w ap konprann plis, ebyen sa nou vle eksplike w la. Sizyèm, nimewo 6, ebyen Chichen Itza. Si Chichen Itza se o Meksik li ye. Ebyen, se yon piramid a degre. Se yon tanp ki konstwi pa lè Mayas Itza. An plizyè etap de lepòk klasik antre 550 a 800 de lepòk. Chichen Itza se yon ansyen vil maya ki sitiye ant Valladolid e Merida, nan Penensil Yucatan, nan peyi Meksik. Se la, ebyen, bagay sa a, li plase. M panse ke gen anpil jèn ayisyen yo ki ka jete yon koudèy pandan y ap pase nan peyi Meksik, menm lè se pase y ap pase pou y al nan peyi vwazen, men tou al viv bèl mèvèy sa a, ebyen, ki genyen nan Yucatan, ebyen, nan peyi Meksik. Se o dizyèm syèk, Chichen se te prensipal sant relijye de Yucatan. E jodi a, li se youn nan sit ki pi enpòtan e ki pi vizite nan rejyon an. Moniman sa a pote yon non ki trè signifikatif e paske nan andwa kote yo fè l la pa t gen dlo. Yo te oblije fouye 5 pwi souteren pou yo te ka jwenn oubyen mete dlo nan zòn nan. Ebyen, se nan rezon sa a, yo rele moniman sa a Chichen. Ebyen, nou pral gade sa Chichen nan, ebyen, li sinifi. Chi, ki sinifi bouch, epi Chen, ki sinifi pwi. E Itza ki se sorcière de l'eau. Sa vle di, ebyen, nou wè, se bouch de pwi, ebyen, ke anvayi pa de l'eau. Sorcier. Ok, et c'est le nom du groupe, puisque Sorcière de l'eau, c'est le nom du groupe constructeur et de la classe dirigeante de la cité. Sa vle di moun ki te konpoze e mete tèt yo ansanm pou yo te kapab, ebyen, fè mèvèy ekstraòdinè sa a, ebyen, se yo menm yo rele Itza e ki sinifi sorcière de l'eau. Apati de yon kout rega, ebyen, w ap fini pa wè ke Chichen Itza, ebyen, se yon mezon mistè. Alò, ant site Maya e Meksik santral, sa fè toujou yon sijè de deba. Lè ou pran Yucatan, Campeche, mwatye nan Chiapas la, e Tabasco, gen tèritwa Quintana Roo, tout zòn sa yo gen menm twonp etnik. Chichen Itza se yon sant seremonyal ki gen anpil enpòtans. Edifis ki bati la a, genyen sa yo se mezon kolore. Genyen tanp de 3 lento, nou konn, nan peyi nou konn tande moun yo di, ou pran les 3 lento, ou pran fòk ou pase lento a avan ou rive anndan oubyen pou soti deyò a, ok, ebyen nan. Chichen Itza, ebyen gen sa yo rele Temple de trois linteaux. Ok, gen Maison de Nonne. Se edifis ki date depi antre setyèm syèk a dizyèm syèk, ki genyen nan espas. Amize w oubyen admire, ebyen, mèvèy sa yo. Nimewo 7, Le Taj Mahal. Le Taj Mahal se yon mizole ki fèt an mab blan. Men Taj Mahal reprezante senbòl de lanmou e de lanmou etènèl. Poukisa? Paske li fèt sou anpi mongòl, ebyen kote ke, ebyen Shah Jahan ki se te mari l, ebyen, li te fè Taj Mahal, ebyen kòm yon souvni pou twazyèm madanm ni, ebyen, ke li te renmen anpil lòske li te desede. Ebyen nou wè ke mize sa a, li menm li reprezante yon pati, ou konprann, nan site Taj Mahal la. Ebyen, sepandan, se yon vas imèb li ye, ki gen fòm rektangilè, egzakteman, ebyen, li gen 580 mèt pa 305 mèt, ok, ki oryante du nord et du sud. Anka, il reprezante bokou nan site, li sanble vrèman bokou, vrèman avèk yon site yo entèdi ki an Peken. Men, kite m di w, istorikman, pa gen okenn rapò antre Taj Mahal avèk site ki o Peken an. Ok? Et Taj Mahal se trouve li menm à l'est de d'Agra, yon vil ki sitiye a 175 kilomèt de la capitale de l'Inde. Konprann? E nan zòn sa a, otrefwa, te gen palè a, epi te gen jaden dè senyè ki te nan zòn nan. E lè yo vin konstwi moniman sa a, nan tan d'apoloji sou anpi, e jan m te di w li, mongòl o disetyèm syèk la. Alò pou m di w ke, ebyen, mizole a, moun ki te inisyatè mizole a, se Shah Jahan. Ebyen, konstriktè mizole a, se te Ustad Ahmad Lahori. Ebyen, mizole a, li menm li konstwi de 1631 a 1653. Ok? E se yon patrimwàn li ye, ou konprann, pou pèp endyen nan. Ebyen, le pèp endyen, wi, la République indienne. Ok, e chak ane genyen prè de 7 milyon moun ki vizite, ou konprann, mozole sa. E jan n te di w li, monchè, li reprezante lanmou, paske se Shah Jahan ki te vini a inisyativ la pou konstwi l e pou montre kantite lanmou, ebyen, li genyen pou twazyèm fanm li ki te mouri. Alò, Taj Mahal, li genyen twa pati. Premye pati a, n ap jwenn li o sid, antre site a, e lakou li gen enteryè, li nome Jilao-Khana, e li gen twa pòt nan sid, li gen yon pòt nan ès, yon pòt nan sid, yon pòt nan lwès, e ki pèmèt ke ou, ebyen, ou menm ki ta renmen fè yon kout pye lòt bò, se yon bagay ekstraòdinè, se yon bagay mèveyez, ebyen, ou menm ou kapab fè yon kout pye laba, ebyen, pou al gade mèvèy sa a, se yon bagay, jan n di w li a, ebyen, li senbolize lanmou, ebyen, ke Shah Jahan li menm li te genyen pou Taj Mahal, ki se twazyèm madanm ke li te genyen ki te mouri. Alò, m ap kite w la, ou konprann, avèk videyo a. Sèl sa m ap di w, si w poko abòne, fè sa kounya la. Epi aktive ti klòch notifikasyon pou w pa rate anyen. Epi like videyo a, epi kite kòmantè pa w pou di, epi ki sa w konprann sou videyo a e ki lòt sit ou konnen li ki vrèman, vrèman ekstraòdinè, bèl, ebyen on moun li kapab vizite, ke l gen lajan, ke l pa gen lajan. Mèsi, mèsi paske w t ap swiv videyo a jiska lafen. M swete ke Bondye beni nou. Si nou gen yon dènye bagay n ap di, ki sa l ye? Ebyen, tchaw, tchaw, a la pwochèn.